Bon se bon, bon bon se bon. Bon se bon, bon mezanmi se bon. Atè tan lage se bon. Tina parèt se bon. Ti kouzen yon bò se bon. Bon se bon, peti bro se bon. Oh! Gade poukisa Bondye te lage Satan anba. Ah! E poutèt Satan te masisi. Mezanmi! M te gentan konnen. M te gentan konnen Satan e masisi, e masisi li ye ki fè Bondye lage l anba. Hein? Men wè yo di w la Satan, Bondye lage Satan anba pou l pa t gate rès nèg yo anlè a nan fè masisi. Adodoun! Ti kouzen. Adodoun, bon m poze yon kesyon. Ok. Lè w leve le maten, lè w leve le maten, ou pa konn pran yon ti sant? Hein, ou pa pran yon ti sant? Kòman sa? E w ap di m kòman sa, Adodoun? Ou byen konprann sa m di w lan? Èske lè w leve le maten, èske bouch ou pa pran yon ti sant ki pa santi bon? Hein? Ou pa janm pran sant sa? Enben e tout moun wi ti kouzen, depi ou leve le maten wap toujou pran yon ti sant ki pa twò nòmal, men sa pa vle di bouch ou santi pou sa non. Wi Adodoun, m konnen e tout moun, m konnen e tout moun, men lè le maten tout moun leve, yo pran sant, yo pran ti sant lan, kisa yo fè? Wi, lè w pran ti sant lan, ou leve w al bwose. Vwala, y al bwose. E ou menm, kisa w fè lè w leve le maten? Sa vle di ou pran sant bouch mwen la ti kouzen? Wi Adodoun, m pran sant djòl ou. Bouch ou pa gen bon sant non. Men ti kouzen ou frekan. M frekan? E vre Adodoun, m di w m pran sant djòl ou. Ou pa wè nan bò sa m te ye? E la m te chita wi. Lè m wè w ap pede pale nan figi m la, epi ou wè m annik vire, m vire nan bò sa wi. Bouch ou gen yon vye sant Adodoun. Sa misye gen la menn? Oh oh! Misye kole la nan yon bagay, nan yon bagay, nan yon bagay menn. Jan gason ye Adodoun. Lè w leve le maten e bwose pou bwose avan. Ou pa ka kouri pran telefòn ou w ap bay dwèt. Leve sou kabann nan, al bwose. Ou leve sou kabann nan, ou al chita. Talè la ou pral manje konsa, ou fè jounen w konsa ou pa bwose. Ou konn kiyès m ye deja? Ou poko fache non. Ou poko fache. M ap pale w pou w byen, ou fache avè m. Epi tout fanm se ou menm. Gilè e sant djòl ou yo renmen konsa wi. Kòm fanm renmen nèg pou tout bagay, ou kwè pou sant djòl ou yo, pou djòl santi a yo renmen w wi. Non. Ou pa wont, ou pa wont. Adodoun? Tina. Hey, sonje ke nou mare stop. Sonje sa, wi? Eh, m sonje. Enben oke. Epi ankò tout ti vis m ap jwe la. M di w stop ou souke kò w, 50 kalòt. 25 nan bò sa, 25 nan bò sa. M pa gen pwoblèm non Tina, tout sa w vle m vle, mwen. Oke frè m nan, mwen menm san pitye m ye nan jwèt la wi. San pitye m ye, m pa nan bagay w ap vin di m fè paw, fè paw, m pa ladann non. Kounye a ou genlè panse ti maza tankou m ka kite w genyen m nan stop, hein? W pap janm pran m non menn, donk mwen gentan mare lontan. Woy! Gade Adodoun, ou ka kanpe anfas mwen la Adodoun? Ou tou mòl deja, ou pa wè menm se fanm djanm m ye. Ou pi entèlijan pase w Adodoun, ou pap janm genyen m non, mwen m ap toujou mare. An, swiv mwen pou wè. Jounen sa bon anpil! Sa vle di e tout bagay sa ki te gen nan Bib la la a? E tout bagay sa yo ki gen nan Bib la m pa t janm konnen? Hein? E pi gwo erè m te konn ap fè, m pa t janm konn chita pou m pran san m pou m li Bib la. Wè yon moun ki p ap li Labib, e pi gwo chen w te ka ye nan vi sa a. Paske Bib la gen anpil bagay ladan l. E gen anpil bagay k ap pase la yo, yo nan Bib la. Pè Tibo. Ti Josine. Kòman w ye la? M la wi. Pè Tibo, e, yon bagay m bezwen nan men w la wi. Sa w bezwen la? Telefòn mwen wi Pè Tibo ki tonbe nan dlo, kounye a gon moun ki di m konsa, depi m jwenn yon ti diri pou m boure telefòn nan anndan l, l ap seche dlo anndan telefòn nan. M konn tande y ap pale bagay sa vre wi, yo di depi w gen yon desann ki tonbe nan dlo, ou ka boure l anndan diri, lè l ap seche l, kounye a m pa gen diri, m vin kote w la pou w ka ban m yon ti diri pou m ka boure telefòn nan. Oh, Ti Josline, ou sot jis anlè lakay ou la, ou pase tout kay sa yo, e lakay mwen ou vini pou vin dèyè yon ti diri pou boure telefòn ou pou l ka seche dlo ladan l, hein? Sa Pè Tibwa ap di la? Kòman m sot jis anlè a, e jis la m vin dèyè diri? Pè Tibwa, e pa avè w sèlman m plis alèz nan zòn nan, hein? A kiyès m alèz lan? E pa lakay ou m toujou ye? Hein? On ti diri mande w pa bezwen anpil non. Demi gode pou w vin ban mwen pou m ka boure l ladan li. Demi gode sèlman wi. Ok. Gade sou tab la la nan bonm sa la pou wè si w pa jwenn on sachè diri. Pran pou pran ladan l pou w ka fè sa w ap fè a. Enben ok, ok, ok. Mèsi, mèsi Pè Tibo. Dakò. Mèsi. M gen yon ti chasè la, ban m mete l ladan l. Ou pral avè l, Ti Josline? Wi, m pral avè li, Pè Tibo. M pral avè li. Bon, Ti Josline, ban m di w yon bagay. Si e seche ou bezwen seche telefòn nan, ou bezwen retire dlo anndan telefòn nan, poukisa ou oblije pran demi gode diri w al lakay ou avè l? Hein? Poukisa ou pa tou boure l nan tout chasè diri an la epi w tou ret tann li pou l seche? Non, Pè Tibo! Pè Tibo, e jounen an telefòn nan fè anndan diri a. Lè m fin pran l mete l nan chasè a. E jounen an, jounen an m ap fè l fè anndan diri an, wi, Pè Tibo. A vle di m chaje bagay m ap fè. Ou panse m ka vin chita la m fè jounen an chita la tou pou m tann li, pou m tann li sèch? Ah, ok. Ah, monchè, Pè Tibo. Ti diri an pa menm kont la, non. De gode diri m gen la, li pa menm kont non pou m kwit la. Ah, demi gode diri w ap ban m, w ap fè m pale anpil met sou li. Apre sa, pa fè m pale sa ankò non, Ti Josline. Pa fè l, pa fè l. Ah, Pè Tibo, ou pale twòp. Ou pale twòp. W ap pale, w ap pale, w pale, w pale, w pale. Pou demi gode diri w ap ban m, w ap pale. E, Pè Tibo, ou pa gen lwil la? Kòman lwil la, Ti Josline? Ou bezwen seche telefòn ou mande m diri kounye a ou mande m lwil ankò. Sa pou sa pou fè l? Kèt. Pè Tibo, sa w konn nan ranje telefòn, hein? E pa granmoun ou ye? Se konsa yo ranje telefòn kounya wi Pè Tibo. Ou pa konn bagay yo, e mwen k ap fè w bagay ou menm w ap di m bay pa w. Lwil la se pou m melanje avèk diri a, lè m fin melanje l a diri a, pou m boure telefòn nan anndan l, epi kounya pou m kite l fè prèske tout jounen an pou l sèch. Gade, gade, gade sou kote a, w ap jwenn yon galon lwil pran ti kras ladan l. Enben oke, mèsi Pè Tibo, m pral pran l. Mwen m pa konn kilè yo te konn ranje telefòn avèk diri, avèk lwil non. Kòm teknoloji a avanse, tout bagay avanse nan mond sa a, m ka sezi wè e lè telefòn tonbe nan dlo e konsa l ranje vre. Kòm e ti jèn nou ye, nou konn tout bagay. Ou gentan pran Ti Josline? E pran m ap pran la, e Pè Tibo. Ok. E, Pè Tibo, m p ap jwenn yon ti magi nan men w tou? Talè. Sa pou fè magi a, Ti Josline? Pè Tibo, tout sa m mande w yo la, yo fè pati de ranje telefòn nan, wi. E mwen ka ranje yon bagay, Pè Tibo, tout sa m mande w, si w pa gen di w pa gen pou m ka ale m al dèyè lòt kote m ka ranje telefòn nan, Pè Tibo. Èske w tande koze, mesye? M ap jwenn. W ap jwenn yon ti moso magi. Gen plizyè grenn magi, men gen yon ti moso mèt pou ti moso a. M jwenn youn, m pran youn pito. Oh, Pè Tibo, m ap tou pran yon ti pye pwawo tou, tande. M wè ou gen pwawo, m ap tou pran yon ti pwawo. Gade yon tenten, mesye. Mesye, nan kwizin nan. Pa sa w la. M fini. M fini, Pè Tibo. Sa w ye la? Wè? Gade, wè? Wè? Ou plen, ou plen, ou plen. W ap ban m yon bagay, w ap plen, Pè Tibo. Bon, Ti Josline, ban m di w yon bagay. Ou te bezwen bagay pou tifle. Ou te bezwen bagay pou al fè manje. Pou sa w pa al achte, hein? Wi, e bagay pou fè manje ou vin dèyè la, e Ti Josline? Kounye a la, Pè Tibo, si m te gen kòb, si m te gen kòb pou m te achte, ou panse e la m t ap vin dèyè yo, hein? Ou tande? Mwen grangou, m grangou, wi. M pa ka jwenn anyen pou m fè manje lakay mwen la. M tcheke w. M tcheke w si m te vini, m te just mande w, ou pa t ap ban mwen. M tcheke w konsa. Wè jan misye vin bo sou mwen. Misye se yon bon ti visye wi. Mesye. Vòlè, Regina se bon vòlè a. Tina! Tina, sa w fè m la, hein? Kisa, Tètoun? Ou gen kè w ap mande kisa w fè m? Ou pa konn kisa w fè? M pa konn kisa m fè non, sa m fè w la? Jis kote m chita la, kisa m fè w a, Tètoun? Epi w al di Jessica konsa, m di konsa e pwofite m ap pwofite l. Hein? Ou di konsa o, m di konsa m pa renmen l vre, kraze m ap kraze l. Sa k pase a, Tètoun? Li nan kont avè w? Pou w fè tifi a kite m, w ap vin mande si l nan kont avè m. E li fèk rele m la, li di m konsa, li pa avè m ankò, mi sa w di, mi sa w di menm. Epi blag m ap fè wi a, Tètoun, m pa fè sa nan yon move kondisyon non. W ap griyen dan w, Tina. Ou fin fè afè w la, w ap griyen djòl bòkè w la. Oh, a Tètoun, ou panse paske m ap griyen dan m non, ou panse m pè w non, oh oh. M fè yon bagay, m fè l, m fini. Oh, ok Tina. E sa w di, ou fin fè l ou fini. E sa w di? Ou tande a Tètoun, sa w wè m fin fè a, m fin fè l, m fin fè l nèt wi. M pa t tande w di m ap kraze bagay sa. Ok Tina, ok. Nou pa janm pa nan zen nou menm. Hein? Tankou ou menm Tina avèk Atètoun, nou pa janm pa nan zen? Nou toujou nan yon diskisyon, nou toujou nan yon goumen. E Tina wi papa. Tina k ap anmède m wi menn. Anyen m pa fè Atètoun anyen non. M pa fè l, bon gad jis kote m chita, kisa m fè Atètoun, ou pa wè Atètoun ki vin anmède m la? M pa fè Atètoun anyen. Ou pa fè m anyen? Ou gen kè w ap di ou pa fè m anyen Tina? Ebyen pa gen pwoblèm non Tina. Pa gen pwoblèm papa. Ou wè devan je w wè Tina ap anmède m. Pa gen pwoblèm. Kòm se gè ou mande m, match la kòmanse. Ebyen Atètoun, jan w ap pale a la, ou genlè panse ou ka fè m pè. Ou konnen m janm pè gè Atètoun? M pa di w pè, m pa di w pa pè Tina. Men sèlman sa m di w, match la kòmanse. Mete w alabri. Ebyen pa gen pwoblèm non Atètoun, match la kòmanse, li kòmanse. Nou pral jwe. Nou pral jwe pou wè kiyès k ap fè plis gòl. Oh oh, sa w gen la Tina? Sa w gen la ti mal? M di w match kòmanse, m di Tina yon match kòmanse, m wè l gentan ap plenyen. Sa w gen w ap plenyen konsa? M pral kanpe an Real Madrid la pou m montre w kiyès m ye. An Real m pral kanpe la a wi. Wi, ebyen Atètoun lè w kanpe an Real la, m a kanpe an Barcelone. Pou Barcelone pi fò pase Real. Pi fò? Ki bò? Ki bò pi fò a? E ki Lig dè Chanpyon nou genyen? Ah, yon sèl modpas nou genyen. Yon sèl modpas nou genyen, 15 Lig dè Chanpyon, 15 Lig. Nan moman la, Barcelone pi fò, Barcelone ap mennen la, e Lamine Yamal li ye la wi. W ap gentan konnen Tina. W ap gentan konnen. M pral fè w regrèt. M pral fè w regrèt tout vi w nan match sa. Ok, vwala. Sèlman sa m konnen, sèlman sa m konnen nan gwo match sa nou pral jwe a la, m se abit. Ok? M la pou m swiv tout bagay. M la pou m jije, pou m pote koreksyon. M se abit tande. Kòman sa pa anyen? Kòman w ap abit la? Oh oh, bon m di nou m se abit. M p ap fè kòb mwen menm. M p ap tchuip tou. Few minutes later. Bon m di nou, bon m di nou m se abit nou kilè konnen manti. Talè, talè, talè. Wè sou aksyon talè a, te gen fot. Tina, katon jòn. Oh, oh, kòman sa pa, kòman katon jòn nan? Poukisa bay sa? Hein? Te gen fot, ou pa sipoze fè fanm nèg la kite nèg la. E fot sa e, gwo fot sa ye. A pa anyen, ankò la vin bay katon jòn ou an. Oh, oh. Tina, ou pale ankò la fout ou katon wouj. Nou pa bezwen abit nan bagay sa pa. Nou mèt koze avèk bay katon jòn ou an la. Epi, wè chak katon jòn, 100 goud. Katon wouj, 50 dola. Depi yon moun fè katon jòn, 100 goud. Yon moun fè katon wouj, 50 dola l ap ban mwen. Pou m ka retire katon pou li, pou jwèt la ka kontinye, ok? Ba nan bagay kòb w ap pale a, w vin di konsa, depi w bay katon, katon e kòb m ap ba ou a, non, m pa ladann non. M pa ladann non, kounya la parenn, e kòb ou mete fè sou nou la? E kòb ou mete fè sou nou la, e parenn? M pa bezwen konn sa n ap di an la non. Nou toujou nan goumen, nou toujou nan yon bif. Pou nou ka kenbe bif la, se konsa, se konsa pou m antre ladann tande. Paske m p ap kite nou pyès la vin pete je lòt sou kont mwen la. Pou nou ka kenbe bif sa, se antre pou m antre ladann. Chak lè m nan goumen la, fò m fè, pou m di fòt, katon, fòt, katon. Depi nou konnen n ap peye m, nou p ap goumen ankò. Nou pran poz pou dezyèm mitan. Tina? Tina, pa bezwen fè kòmsi w ap dòmi, w wè kale je w pou gade m. Sa w genyen a tèt ou? Sa m te di w, èske m pa di w m t ap kanpe an Real Madrid, hein? Men mwen cheri, ou panse m t ap vin jwe avèk vye mayo sou mwen la? Non, match la p ap jwe konsa. An Real m kanpe la, granmoun. Men li cheri doudou. M gentan prè pou gè a la. E m gentan prè pou gè a tou wi, a tèt ou. Kilè pa wè m? M gentan prè pou gè a tou, men li cheri. M a tout ekipman m la. Ah! Ou prè pou gè a vre? Ah, sa vle di ou gentan achte mayo pa w, Tina? Ah, w ap gentan konn kò w. M te tande w, wi. M tande w di ou pral achte, ou pral achte mayo Real ou la. M kouri al achte pa m nan tou. Sa vle di, ou panse m t ap vin jwe avèk vye mayo sou mwen la a? Eh, jwèt la rèd nan mouda w la a. Ok, Tina, sa vle di ou pwouve m ou prè pou gè a, wi. Ah, a mamamay mwen, man. Match la kòmanse. Antouka. E pa wè yo wè lavi. Ok. Gad yon vant fè mal m gen la mesye. Gad. M genlè gen dyare. Wi, twalèt ap tonbe sou mwen. Bondye papa. M al twalèt. Ouch! M pa ka al fò, l ap tonbe sou mwen. Sa k ban m vant fè mal sa? Stop Tina. Ok, ok. Eh, Tina, pa souke kò non. Nèg yo mechan mèt la. Boum se boum, boum boum se boum. Boum se boum, boum mezanmi se boum. Atè ton lage se boum.